Se Biga ki se non datis mwen, men non pwofesyonèl mwen menm, etanke se Kokiyon. Biga, Biga, mwen wè w ap fè trè bèl plak donè la. E pandan m vini nan mache touris la nan Okap la, Kap Ayisyen, e mwen wè w ap fè yon seri de bèl plak donè. Se depi kilè w ap fè bagay sa yo? M gen 11 an la. Depi m ap fè travay sa. M te kòmanse Pòtoprens, epi m gen 5 an isi a. Gen 5 an Okap? Antre Pòtoprens ak Okap, kiyès nan ou wè travay la pi byen fèt? Bon, isi pi bon, gen plis estrikti, paske ou jwenn yon mache touris ki ka ekspoze. Sa ki pa gen a Pòtoprens. Oubyen ou menm pa t jwenn okazyon an tou. So, Kap Ayisyen an toujou yon jan espesyal, en? Nan tout sans, wi. Pou touris la, en? Nou kapab di sa. N ap fè yon ti gade travay ou fè yo, ok? Sa se jan de travay sa yo ke atis la fè. Bon, se sa mande ankourajman. So, nou ka di sensèman ke nou gen des Ayisyen ki gen bon jan talan, k ap fè bèl travay. Travay atizanal, men w santi ke se vrèman espesyal. Pou yon moun ki bezwen yon plak donè, ou kapab tcheke mesye Biga. Mesye Biga. Nimewo shop nimewo 53. Pase la pou limyè a klere pi byen. Kòman, kòman, shop la? Wi, shop la se nimewo 53. E nan mache touris du Cap Haïtien, rue 23 boulevard. Epi, se Biga. Si nou byen gade, n ap wè Biga la, konsa la, se an teni de travay ki ye la. Se an chantye li ye, l ap prepare. L ap prepare bèl plak donè sa yo. Pou moun ki bezwen plak donè. Pou maryaj. Pou maryaj. Pou kominyon. Pou gradyasyon. Pou gradyasyon. Ou vle felisite yon moun kèlkonk. Yon pwofesè. Ou ka vini la epi w ap wè mesye Biga. E si w bezwen selebre maryaj ou, mwen m te renmen sa, fè 10 kòmandman di maryaj, epi gade sa, sa vrèman bèl. Antouka, Mister Biga, bon bagay, kenbe la. Mèsi anpil. Ok. Sa fè m plezi, mèsi anpil. Dakò. Se nan ki nimewo, Mesye Biga, se nan ki nimewo moun y ap jwenn ou? Se nan 38 60 07 29. 38 60 07 29, li WhatsApp tou. Ok. Dakò, mèsi.